Bonjou pèp la, bonjou fanmi m yo, bonjou tout moun ki t ap tann Pè Rezidan pale a. Mwen fè nou konnen ke m pote anpil enfòmasyon ak anpil bagay ke nou t ap tann mwen vin di nou, menm ke yo pa enpòtan pou pèsòn nan peyi a. M ap fè nou konnen ke pawòl nou yo pa rive nan zòrèy mwen paske a chak fwa n ap pale m toujou gen kas nan palman, m ap tande mizik, m ap byen bwè. Nou konnen l deja, mwen se prezidan nou an, Jovenel tèt sosis, akonpanye de madanm mwen ki marye avè m pou l ede m manje kòb peyi a, fouye men nan kòb kès leta, e nou konnen tou nou avèk premye minis lan, Agenor Cadet tou ki dèyè nou an. Nou fè nou konnen ke nou tout sa yo, nou kolabore ansanm pou nou pran plis kòb nan peyi a. Men mwen vle pote yon plent ak tout moun k ap tande nou, paske depi avanyè mwen al nan kès la mwen pa jwenn yon goud. Mwen vle konnen èske se prezidan an oubyen se yon lòt moun k ap fouye dwèt li. Paske depi avanyè m pa jwenn yon goud nan kès la, se pa mwen menm ni madanm mwen ki arete tout kòb sa yo. Mwen pral voye yon manda bay tout moun ki nan sektè a pou m konnen kiyès ki pran kòb sa yo paske se sèl mwen ki gen opsyon pou m pran kòb yo pou m gaspiye ak madanm mwen ak tout zanmi m. Avan tou se mwen k pou pran. Yo fè m konnen ke nan dizyèm seksyon kominal la gen yon zwazo ki pran yon kout fisibal nan je l, l al pote plent nan sektè de gè a kote tout zannimo yo debake kay yon vètè pou y al pran l pou yo pote bay prezidan. Mwen pa fouye bouch mwen nan sa, poukisa paske sa yo pa regade m, mwen jis lakay mwen m ap swiv rega pa m. Mwen pa fè anyen, mwen pa chèche kont a pèsòn, si nou vle manifeste, manifeste jan nou vle, nan fason nou vle, sa pa regade pèsòn tou. Yo fè m konnen ke yo depanse, avanyè ki te madi 74 me 2009 san jamè a, yo depanse 250 milyon pou edh ba nou kouran. Si nou wè yo pa jwenn kouran, se pa ni mwen, ni edh. Se òganizasyon OBDH la ki se òganizasyon Blackout Haiti ki pran tout kouran sa yo, yo kenbe yo pou kò yo, yo pa pataje l ak pèsòn, pa mamit, pa bokit. Kisa m ap mande pèp la pou l fè? Olye manifeste dèyè grangou, grangou pati depi avanyè, li pa la ankò. Olye n manifeste dèyè sa k pa bon, lavi chè pa la tou, manifeste plis dèyè moun sa yo ki nan òganizasyon OBDH la pou n ka jwenn kouran, pou n ka wè lè lannwit, pou nou ka fè plis manifestasyon. Nan peyi a, mwen chita anndan palè a, mwen alèz, mwen tande gen anpil moun k ap fè krim, k ap kidnape moun pou yo wè si prezidan ta fè yon sòti pou yo kidnape l tou. Yo p ap jwenn mwen, mwen anndan palè a mwen chita, m alèz. Avanyè depite a te pote yon ti rès anbègè pou mwen, mwen manje l avè l, nou byen, nou byen, tèt nou, nou tèt frèt. N ap fè tout moun konnen ke si yo gon pwoblèm, yo mèt kontakte prezidan nan tout nimewo yo jwenn sou telefòn yo, paske nenpòt moun ou rele, se prezidan ou rele tou, paske m tande vwa tout moun, men senpleman moun ki ta renmen m desann pouvwa. Paske se la m alèz, depi lè m piti m poko janm jwenn yon kote m ap pran kòb san redi, san mande moun, depi kòb la vini se nan pòch mwen l antre dirèk, se la yo fè kès leta. E m ap di tout moun ki ta renmen poze kesyon, tout jounalis yo, m ap tande kesyon n yo, e si pèp la gon kesyon pou l poze, poze tèt li li epi reponn li pou kò l. Bon, prezidan, sa m ta renmen konnen, moun yo k ap manifeste nan lari a, k ap fè manifestasyon an, k ap boule kawotchou yo, ki jan w ye anndan prezidan? Èske pawòl sa yo y ap di a pa rive nan zòrèy ou? Jan ou di l lan, mwen konprann ou. Mwen pale kreyòl, kreyòl konprann, kreyòl pale. N ap gade nan yon sitiyasyon kote gen de moun lè yo gen kas nan zòrèy yo, yo pa tande. Si yon moun ap pase nan lari, li gen kas nan zòrèy li, machin ap frape l. Men vle fè l konnen ke depi lè n ap pale yo, mwen met kas nan zòrèy mwen. Mwen anndan palè ak kas mwen, m ap tande pil bèl mizik mwen, sitou kanaval lavelè a. Mwen pa gen chans pou m tande okenn moun k ap pale. Si n ap pale, tcheke kèk mikwo, prete yon dèlko, vin devan palè a ak tout mikwofòn nou, pale pi fò, petèt li ta depase kas la, mwen ta tande yon moun. Enben oke prezidan. Bon, nan zafè manifeste pou kanaval pa fèt la, mwen wè gen anpil demach k ap fèt, gen anpil presipitasyon pou kanaval la ta fèt. Ou menm menm, kisa w di nan pawòl sa? Bon, daprè mwen, kanaval sa pa ta dwe fèt. Paske lè w ap gade yon leta, nou gen kòb a gaspiyay, men n pa gen kòb pou n bay moun gaspiye. Si n ap pran yon cha ki mande nou 360 milyon dola pou sèlman yon ti senp kanaval l ap fè pou pèp la, nou pa gen kòb sa a gaspiyay. Si kanaval la pa ta fèt, l ap pi bon pou mwen, tout kòb sa yo, yo te gentan ban mwen pou m depanse pou kanaval la. M ap fè kanaval la ak madanm mwen, ak senatè yo, depite yo, n ap ret anndan, n ap pran tout timoun yo, nou ba yo machin pou yo fè cha pou kò yo, epi pou kanaval fèt, si pèp la vle, l a patisipe, l a kanpe deyò palè a, l a tande tout bagay. Enben oke prezidan, kòm pèp la ap rele pou grangou, yo pa ka manje, yo la, y ap soufri, y ap megri nan men w. Ki fason w ap fè, ki mwayen w ap anplwaye pou bay tout pèp sa yo manje? Bon, ou poze yon kesyon vrèman enteresan la. Men m ap fè w konnen, mwen pa konn fè mirak. Lè w t ap gade Jezi ki te sou montay la, l te bay tout moun sa yo manje, se paske l konn fè mirak. Mwen menm, mwen pa gen okenn mirak m konn fè. Si pèp la grangou, rele Jezi, rele Èzili, rele moun yo ka rele yo pou yo jwenn manje, paske m pa ka bay anyen. Mwen sèlman ka chita nan palè a pou m tande nou, pou m resevwa nou. Nou te vote m, nou pa t vote m pou anyen, nou te jis vote m. Lè n t ap vote a, nou t ale, n te vote, nou pa t pot plent pou anyen, nou pa t di anyen, nou pa t siyen ankenn kontra, sèlman nou te vote m pou m fè 5 an, se sèl sa m sonje. Si n ka ban m 10 an ankò, ban mwen l epi m ap gaspiye plis kòb nan peyi a. Enben oke prezidan, e pwomès sa ou te fè pèp la, ou te di w ap ba yo manje, w ap met manje nan bouch pèp la, w ap ba yo kouran 24 sou 24 e w ap pote yon chanjman ann Ayiti, fè wout, tout bagay. E pwomès sa yo, sa w fè ansanm avè yo? E pou m byen di nou, pèp mwen an nou konnen l deja. Lè nou te pale a, mwen te gen anpil moun ki te kanpe dèyè m, mwen pa pran okenn desizyon pou kò m. Lè m te pran yon desizyon kote m te di m ap met manje nan bouch pèp la. Men si nou pran bouch nou, nou chita chak jou n ap radote avè l, n ap pede manifeste dèyè m, kijan m ap fè jwenn bouch nou pou m ba n manje? Mwen pa jwenn bouch nou pou m ba n manje. Nou chita n ap pale, n ap di anpil bagay ki pa menm enpòtan ak bouch nou. Lè nou ka di bagay ki enpòtan, lè nou ka fèmen bouch nou, a mwen k pou ouvè bouch nou pou m ba nou manje, m a ba nou manje. Manje sa yo, yo la. Yo pa okenn kote, yo jis lakay mwen, m ap tann nou pou m ba nou manje. Lè nou fèmen bouch nou, nou ret lakay nou, m a ba nou manje. Enben oke prezidan, ki dènye mo ou konte di pèp la nan moman sa w ap pale a la pou manifestasyon y ap fè nan lari a? Avan m met on kloz nan kòmansman fen bagay sa, mwen vle tout moun konnen ke mwen vle tout moun konnen ke prezidan yo avè yo. M avè nou 100 pou 100, m a opozisyon 100 pou 100. Gen anpil moun ki konnen yo anfas mwen. Kòman on moun anfas on moun? M pa wè nou, m pa rekonèt nou, nou pa fanmi m, nou pa zanmi m. Nou pa ka anfas mwen. Nou anfas tèt nou. Mwen menm, m anfas on sèl moun, m anfas lajan, m anfas moun ki ap pot kòb pou mwen yo. E anfas yo m ye, yo k konn abitye wè m. Mwen ap pot on sèl pawòl pou nou. Mwen te di nou deja, suivez mon regard, kòm nou pran lari nou lè n vle, nou pa janm swiv rega m. Mentnan, swiv son rega. Chak moun swiv son rega, depi n jwenn rega nou, swiv li. E m ap fè tout moun konnen m avè nou. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv prezidan. Talè, talè prezidan. Wi prezidan, m bezwen w plis konsantre sou kouran 24 sou 24 la. Ou te di w ap bay la. Nan 24 mwa, n ap gen kouran 24 sou 24. Bon, gon sentetis ki pase, lè n ap fè wè ke tout moun tande n ap bay kouran 24 sou 24. Lè n ap gade, nan yon semèn gen 7 jou. Kijan m t ap fè bay kouran 24 sou 24? Nou pa gen 24 jou. Fò n ta deja wè se yon manti prezidan t ap ba nou pou l te ka monte pouvwa. M pa gen kouran 24 sou 24 lakay mwen. M pa gen kouran a gaspiyay, m pa gen kouran. Kote m jwenn a kouran? Kouran an se bagay k ap pase yon kote. Si nou okouran ke kouran an te gen 24 sou 24, nou mèt pa okouran ankò paske m pa gen kouran lakay mwen. Mwen jis te gen plis blakawout ke kouran. Menm mwen menm nan palè a lèswa, pou m gade yon ti feyton, se kay yon moun mwen pran yon ti priz. M pa gen kouran lakay mwen. Menm mwen menm tou se priz m al pran sou kèk senatè. Si nou gen kouran, 24 moun met ansanm pot 24 bokit kouran lakay la, m ap konvèti yo epi m ap fè nou kado kouran 24 sou 24. Kounya n a konn kòman n ap fè, n ap pran priz sou moun 24 sou 24 ak 24 jou blakawout ke m pral fè n kado 24 jou k ap vin la yo. Ok prezidan, pou m fini prezidan, m ta renmen konnen polisye sa yo revoke a, polisye k ap tonbe, m tande nèg lame yo anfas polisye, m ta renmen konnen plis detay sou sa prezidan. Kòm se ou menm k ap revoke. Kesyon ou poze a la vrèman enpòtan. Men m ap fè w konnen, prezidan pa reponn nenpòt kesyon. Men m ap reponn li paske mwen renmen pèp mwen, m ta renmen pèp mwen konnen prezidan pa nan manti avè m. Mwen pa nan manti ak pèsonn. Mwen pa bay manti ak pèsonn e m pa konn bay manti ak pèsonn. E mwen menm m pa pran manti nan men pèsonn. Mwen konnen ke polis se yon bagay ke pèp la bezwen. Men depi lontan m ap tande nan zòrèy mwen ke yo di polis se pwoteje e sèvi. Men m pa wè ankenn polis k ap pwoteje ankenn kote. Polis yo plis kwè nan fè krim pou kò yo. Men mwen menm tou m kolabore avèk yon pakèt polisye ki met tèt ansanm avè m, yo di y ap fòme yon lame. Lè nou te fin fòme lame a, polis yo te deside pou yo fòme lame a ant polis e lame. Men avan yè ke m aprann ke polis mwen yo pa twò fòme, nèg lame yo di polis yo pa bon. Se pa polis mwen revoke vre. Mwen te jis pran polis yo, m mete yo anfas lame a pou m te eseye kèk zam. Mwen t ap gade pou m wè si polis yo ka tire avèk lame a, si gon bon gè, si gon gè èske n ap ka asepte polis yo al nan gè oubyen lame a al nan gè. Tout polis yo tonbe yo, yo pa tonbe vre. Mwen jis se yon sèn, se yon fim ke m t anvi montre pou m montre ke Ayiti gen anpil polisye ki konn tire, anpil lame tou konn tire. Mwen pa revoke pèsonn, se jis son krim avèk kèk mit mwen mete nan tèt pèp la pou yo manifeste plis pou m ka pi alèz pou m byen manje nan palè a. Ok, banm yon dènye chans wi prezidan. Wi, m ta renmen konnen, pèp la toujou ap manifeste, sitou pou kòb Petro Caribe a. M ta renmen konnen lajan sa, èske se lakay ou li ye ou di mwens, bon, e ou k ka bay ide a prezidan. Bon, m ap fè n konnen ke nan yon lari ki gen pli de 40 milyon moun ki pran lari a pou y al dèyè yon kòb Petro Caribe. Bon, m ap di nou byen kòb la lakay mwen li ye. E mwen k kenbe kòb la menm. Men lè w gade ke tout moun sa yo pran lari, si m ta deside pataje kòb la, kijan m ap fè bay li? M pa gen okenn machin, si m gen yon syantifik nan peyi a ki ka kreye yon machin pou m pataje kòb sa l vin lakay mwen. Kòb la lakay mwen li ye, m p ap bay li, m p ap bay okenn moun aksè pou yo antre pran kòb sa kote li a, se sèl mwen ki gen aksè. Kòb la anpil, m ap fè n konnen pèp la kòb la anpil, l anpil, anpil, anpil. Men si m ta pran pataje kòb sa, tout moun ap jwenn se vre men ap ret rès. Men m kenbe l lakay mwen, m ap depanse ladan l, e gen anpil moun ki te gentan depanse ladan l tou. Rès la, si nou vle bati yon bò nan Ayiti, n a vin kote m, m a ba nou de twa goud, n a mache mande rès moun yo, n a al devan legliz, devan tout katedral mande pou n bati Ayiti. Paske prezidan an pa la pou l bati Ayiti, li la pou l monte sou pouvwa, pou l wè Ayiti, pou l gad Ayiti, pou l monte elikoptè, pou l wè si Ayiti bèl, si l pa bèl pou l desann, pou l vin fè l pi lèd ke jan l ye a. Ok prezidan, apre sa prezidan, bon m panse gen yon mesaj ou ka voye pou nasyon an, kisa l te ta dwe ye la? Bon, pou m pote yon mesaj pou nasyon an, m ap voye mesaj la pa sms pou nou sou WhatsApp, sou tout bagay n ap jwenn li. Men pou m voye mesaj la, m t ap voye l depi trè lontan. Mwen fè n konnen pèp la, fè yon ti manifestasyon dèyè Digicel pou n ka jwenn yon bon mesaj. Depi avanyè mwen dwe Digicel 15 goud. Mwen mande nan tout kote, nan tout katye pou yo fè yon manifestasyon dèyè, leve dèyè Digicel pou l ban m pase pou m voye mesaj sa ba nou. Paske mwen pa gen kòb pou m bay okenn moun. Paske lè w ap gade chak 15 goud Digicel pran nan men yon moun, se pou l fè yon lòt bagay. Mwen menm m pa ka ba l kòb pou l fè ankenn lòt bagay. Si m te ka ba l 15 goud lan, se pou l te voye plis kat pou mwen, an gwo e an detay. Epi m ap kite yon mesaj pou nou, m ap di nou, mwen renmen nou anpil, prezidan nou avè nou, li kanpe avè nou nan tout sa n ap fè. E si nou gon bagay n ap fè ke nou wè yon moun pa kanpe avè nou, voye l kot prezidan, m ap egzekite l sou plas paske m renmen pèp sa. Se premye peyi mwen gouvène, depi lè m ap gouvène, mwen wè ki dous konsa, m alèz. E m ap voye yon mesaj tou ba tout ameriken k ap tande m yo, m avè nou 100%. Tout ameriken ki ta anvi vin viv nan yon bon peyi, kote prezidan ap gouvène pi byen, vin ann Ayiti, petèt kidnapè n yo ki pa gen chans kidnape moun serye yo, y a jwenn blan sa yo pou yo kidnape, pou yo jwenn kòb serye. Vrèman kontan prezidan pou mo sa w kite pou pèp la. Bon, anfendkont, m ta renmen pawòl sa w di afè kidnaping nan, ou tande y ap kidnape moun, ou menm menm k ap wè y ap kidnape timoun, menm avanyè la yo kidnape yon timoun ki fenk sot nan vant manman l a laj de 47 an. Kòman w santi w lè w tande pawòl sa nan zòrèy ou? Kòman w santi w menm? E timoun nou yo, si nou gen timoun ki konn mache nan lari, menm jan pèp la di pye yo poudre, men sa pou n fè, n ap pase nan magazen n ap di vann nou chenn, vann nou kadna, vann nou gwo kle ki rèd yo. Kadnase pye timoun sa yo nan kabann. Pa kite yo pran lari, paske timoun nou yo nou renmen yo. Se yo ki pou peyi a, se yo ki ap ofri peyi a yon bagay serye demen. Timoun sa yo kadnase pye yo pou yo pa kidnape yo. Pito n pran lari a granmoun, ya kidnape nou paske timoun nan p ap ka pran okenn nouvèl de nou pou l bay kidnapè yo okenn kòb. E mwen fè n konnen tout kidnapè sa yo, se pa lòt moun ki voye yo, se mwen menm an pèsòn. Nou enmède m twòp, m ba nou yon bagay ki pou met yon solisyon. Kòm m wè l pa bon, m ap fè an tèt, mwen pral kreye yon lòt òganizasyon, m ap retire kidnapè a, m pral met yon lòt òganizasyon ki te ka anmède nou plis, pou m wè si nou menm avè m kiyès ki ka anmède lòt plis. Enben oke prezidan, ki konsèy ou pote pou afè kidnaping sa menm? Malgre se ou menm ki mete l. Bon, nou, m ap fè nou konnen ke nou envite prezidan an nan yon konferans de près. Nou pa t envite prezidan an nan yon bagay kote tout pèp la t ap la. Tout kesyon sa nou poze m nan, pèp la te ka poze m tout. Ann fèmen sa, ann kanpe la, m p ap reponn anyen ankò. Lè m kwaze a pèp la, m a reponn li tout kesyon sa yo, paske tout jounalis m wè la yo, nou pa menm reprezante yon mwatye nan pèp la, ki dire m t ap ba n tout enfòmasyon sa yo pou n kenbe pou kò nou, nan kamera nou, nan iPhone nou, nan tout bagay nou, san n pa pataje l a pèp la. Epi pèp la monte sou chanèl la, abòne nou pou nou ka toujou di plis bagay ki bon ke nou pa anvi tande, menm ke yo pa bon tou.